Gwo bonjou, bonswa pou nou tout, sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo a. N ap raple w ke ou sou chèn pa w la ki se Wout Konesans se Richès Enfo. Se toujou yon plezi pou nou vini enfòme w. Pa bliye objektif la pa janm chanje, nou la pou nou fòme w e enfòme w. Alò, jan ke nou tout te gentan konnen, vandredi sa menm, ta pral gen yon sit ki ta pral ouvè, e kote ke ou menm ki nan pwogram regwoupman familyal, di pwogram Lula, ou t ap kapab pran yon randevou oubyen pran yon viza elektwonik. Ebyen, ka toujou genyen kèk ti chanjman. Egzakteman. Olye pou yo ta sòti yon sit pou yo voye w al monte sou sit sa pou kapab rive pran viza sa, ebyen gen yon chanjman ki fèt, se pito y ap ekri w sou imèl ke ou te fè pwogram nan, ok, se sa k fè ke fòk imèl ou toujou ajou. Kidonk, gen yon chita pale ki fèt tou pou moun ki pa gen aksè avèk imèl yo. Y ap wè kòman yo kapab ede moun sa yo. Konprann? Paske gen moun nan ki te sèlman bay yon moun fè pwogram nan pou li, l ap rele li pa janm ka jwenn li ankò. Konprann? Kidonk, e jan ke m di w la, rete veyatif, toujou verifye imèl ou si w pa gen mesaj ki monte, e yon fason pou kapab konnen ki sa k tonbe. Y ap ekri w sou imèl la, y ap voye di w men dokiman ke w ap gen bezwen pou kapab pran viza elektwonik sa. Si toutfwa ke yo ekri w yo pa jwenn ou, ebyen, w ap pèdi chans ou. Se sa k fè ke m di w, rete veyatif, a nenpòt kèl moman imèl la li menm li ta monte, ebyen pou kapab reponn yo mesaj la, pou kapab voye dokiman ke yo mande w yo ale. Ebyen, mèsi, a la pwochèn. Pa bliye abòne, like, pataje.